konn nouvèl pitit mwen. M pa konn si yo manje, si yo bwè, m pa konn kote yo ye. So, m fristre. Paske lè w tande yo pa sa l ap di yo pa avan yo w ap wè l gen rezon. Lè l te fèk lè l fèk kòmanse a. Chak jou yo pran tanperati m, chak jou yo pran tansyon m, chak jou yo kontwole m, yo wè ke m kòrèk, m nòmal. Aye li pral gaye sou YouTube la la. Aprè plizyè jou, fò m di nou ke m dedouble. Pase rete. Nèg li a pa bon tou non. Sorry, m te wè entènèt la yon ti kras kanpe, so m te oblije pran poz epi pou m rebalanse pou nou. So m te oblije pran poz epi pou m rebalanse pou nou. Fò m di nou ke se pa t yon bagay ki fasil. Pa t yon bagay ki fasil. So sa m fè pou m te ede tèt mwen, m fè bon, anpil fanatik mwen konnen ke Roody Roodboy se yon nèg ki pa renmen fè spò. So guys, m fè jip chak jou. M fè, m pa konn kijan yo rele chak jou. M fè, m pa konn kijan yo rele l lan. E fè tout mouvman m konnen pou lespri m ak kò m ka rete nòmal. Gen rimè ki sikile ki di ke Roody Roodboy pase 22 bonbòn oksijèn. Alò, 24 bonbòn oksijèn pase nan lopital la, 12 pou mwen, 12 pou bèj la. Fò m di nou ke, apa de san m yo pran pou fè tès pou mwen, m pa resevwa okenn medikaman de la pa de lopital la, apa de swiv ke yo swiv mwen e pran tansyon m, pran tanperati m chak jou. Epi chak tan yo gade m, yo di ke mwen nòmal. Epi grip lan ke m te genyen an, li vin pase sou mwen, men m still rete. Se paske lè bèj la vini, bèj la antre a telefòn li nan men l, l ap pale a fanmi l. Gon dòl dam ki vin vini, dam nan. Telefòn li nan men l, l ap pale a fanmi l. So m te twouve ke li vrèman ridikil. Lè m dedouble m pale avèk doktè an chèf la, li rele m pou l kalme m, epi li fè m jwenn telefòn nan. Se lè sa a m kòmanse pale avèk madanm mwen. Se lè sa a ke m pran nouvèl pitit mwen epi m vin santi m mye. Chak swa m ka pran ti Netflix, m ka gade ti fim mwen kòmsi lespri m on jan, on jan poze pa rapò a tout sa k ap di sou entènèt yo. M wè tout sa k ap di. Sa ki vrèman deranje m se fason ke m aprann ke m gen kowona. Pa ka se Scoop FM k ap di men nan ki lopital Roody Roodboy ye. Pa ka se Gary k ap di men nan lopital mwen ye, Roody enfekte, Roody bagay. Guys, lè jan de enfòmasyon sa yo fèt, gen plizyè tip de reyaksyon ki ka genyen. Pita m pral di nou youn nan reyaksyon ki ke m fè fas avè l, youn nan danje ke nou ekspoze m lè bagay yo fèt konsa. Gen moun ki di y ap vin boule lakay Scooby, pa egzanp, lakay BJ, nèg yo pa ka antre lakay yo, nèg yo pa ka fè sesi, nèg yo pa ka fè sela. Men fò m di nou tou ke Lidèchip mwen te pèmèt ke chak grenn moun ki nan ekip mwen, etan done ke, etan done ke, talè, mwen telefòn nan ap ban mwen yon siy la ke l pa di chaj, ban m konekte l. Etan done ke mwen te an Frans avèk tout nèg yo, so mwen make sure ke tout nèg ki te ansanm avè m al jwenn MSPP depi menm moman ke mwen aprann ke mwen enfekte. So mwen rele Joslò depi lè m aprann zen an sou entènèt la, mwen. Making sure ke anvan menm yo vin pran m, make sure ke tout moun ki te ansanm avè nou, rele MSPP fè vin chache yo pou yo rete, si yo pozitif pou yo trete, si yo negatif pou yo lib, pou yo kontinye avèk aktivite yo pandan ke yo still rete an karantèn e pwoteje tèt yo. Epi nou lopital la, Ankò yon fwa, m ap felisite chak grenn doktè, chak grenn enfimyè. M ap pwofite salye lopital Mibalè, soti nan peti pèsonèl rive nan gwo doktè. Paske chak grenn nan yo te manifeste lanmou ak respè pou mwen pandan m anndan an. E menm si m pa t renmen manje ke m ap manje, paske m se yon nèg ki manje byen, m fè efò pou m manje byen, men pa t gen manje ki te satisfè m pandan m anndan. Men se lavi, se an karantèn, ou pa lakay ou, so se sa yo ba w ou pran. So pa gen plenyen, se fè tan an jiskaske w antre lakay ou. Men MSPP, defi ou gen nan men w jodi a, li anpil. Sa ki gen la, li pa yon jwèt. Mwen se yon atis, e gen yon pakèt atis nan mond lan. Gen yon pakèt atis nan mond lan ki enfekte. Yo fè devwa yo antanke moun ki enfliyan pou yo di wi, mwen teste pozitif. Sa ki pa gen efè ki fèt sou yo, yo di ke m pa gen ankenn sentòm ke m resanti, men mwen still enfekte, mwen mete m an karantèn, epi moun pran prekosyon. Se yo menm ki pran desizyon anonse moun ke yo enfekte. Men se pa ni lopital, ni leta ki monte sou entènèt pou di tèl atis enfekte. Anpoul la ap chofe wi. Hein? Se lè atis la fin deklare l enfekte ou ka wè on lòt medya pran l pou l di li reposte kote atis la ap di ke li teste. Silvouplè, fè sa pou ou, fè sa pou fanmi moun nan, fè sa pou moun nan. Pa mete lavi l an je paske pèp ayisyen poko konprann dimansyon bagay sa. Li pa konnen ke gen plizyè kalite e fason ke viris la aji sou moun. Gen moun ki se de pòtè sen. Se nou k aprann mwen tout bagay sa yo. M ka enfekte, m pa santi okenn sentom, men m still enfekte. M pa gen pwoblèm a sa, mwen dakò ke m enfekte, men anonse l sou rezo a, nenpòt fanmi m, fanmi m jwenn menas. M gen moun ke m pa menm rankontre, m pa menm tande nan telefòn, m pa konn depi ki tan nan fanmi m, ke yo rele ap menase yo di, ou al pran kowona w nan men Roody, ou vin bagay nou la, n ap mete dife sou ou, n ap sesi, n ap sela ba. Sitiyasyon sa yo mete m nan enkonfò. M pa konfòtab avèk yo, fanmi m santi yo an danje, zanmi m nan vilaj solidarite lakay mwen site militè, m ap resevwa presyon nan men moun. Guys, sitiyasyon an difisil. Se sa k fè, kèlkeswa lòt moun ki pral pase tès, ki teste pozitif, please, pa lage enfòmasyon an sou entènèt. Pran moun nan jan nou pran m nan, rele l, di l w ap vin chache l, mete l an karantèn, ba li swen, menm jan ke nou fè doktè lòt bò yo pran swen m. Sa se sa m pa renmen. M di l a tout kè m. Dwòl de koyensidans tou. Grenn moun ki gen videyo m k ap monte nan anbilans epi ki lage l sou gwoup WhatsApp, se Bobby Zikòs, vwazen m. Bobby Zikòs, nou konn kiyès ki Bobby Zikòs. So se sèl Bobby Zikòs ki gen videyo m ki lage entènèt. Nou ka wè m lopital la, tout foto m fè pou souvni, m pa poste yo sou entènèt, m pa mete yo paske m pa pran okenn enfòmasyon sou jan moun yo ye anndan pou m mete sou entènèt pou se mwen k ap bay enfòmasyon paske sa gen sa k rele konfidansyalite medikal, tout medsen yo siyen pou yo respekte sa. Donk m fè respè m. Kèlkeswa souvni m genyen kote m ap fè djip anndan yo sou telefòn mwen m kenbe yo pou m montre fanmi m pou m kenbe yo kòm souvni pa m. E m fè foto pen yo ban mwen, pen a bè avèk te ke yo ban mwen pou m soupe. Pen a bè, yon tranch pen a bè avèk te ke m gen pou soupe. E m gen tout sa yo pou m montre w nan ki nivo strès pa m nan, jan m t ap viv eksperyans lan. Men de nati, m s on nèg ki fò. M s on nèg ki konnen ke anpil moun pa renmen efò m ap fè. Moun k ap bat bravo pou ou jodi an ka chwazi pale w mal demen si Dye ve. Anpil moun pa renmen wè w bèl. Anpil moun pa ka tann bagay la pi grav pou ou pou w mouri. Men fò m di w chak grenn rimè ke m wè, Wi, yo fè m reflechi. Gen moun ki di, m gen lajan Jovenel nan men m. M s on moun k ap batay kont sistèm sa a, m pa konn depi ki lè. E si jodi a m gen moun ki renmen m, se paske m pran pozisyon m pou m batay kont sistèm koripsyon, kont kesyon lasante anndan peyi a, kont kesyon ensekirite, kont kesyon kidnaping, kont kesyon vòl òganize, kont tout koripsyon. Donk, lè w di Roody nan fè konplo pou ak moun pou rantre lajan, pou debloke kòb, pou bagay, ou fè m santi ke batay ke m fè vi m ap mennen pou li a, tout sa ki motive m. Batay yo, e kòmsi m pran yo m pase yo anba pye pou lajan. Guys, m s on nèg ki aprann pa janm pè di kijan m t ap viv avan e kijan m ap viv kounye a. Nou tout ki la update de sitiyasyon m. Nou tout ki la konn kijan m ap viv, kisa m posede, kisa m pa posede. Nou konn Nou konnen m depi lè m soti nan Digicel Stars. Nou konnen tout sakrifis, tout efò m fè, tout evolisyon, tout feblès, tout kote m tonbe, tout lè m tonbe m remonte. Nou Fò m di nou sa k rive jodi a, li pa, m pa mouri. Ou konprann medya ayisyen pi byen, li fè m konprann antouraj pi byen. E m kontan ke sa. Kounye a m alèz. Men sa anndan lakay mwen. M kwè manager jou piti. Gen ti m pral pa virus yo. Pou medya ap fokis sou kiyès k ap fè kisa, sou kiyès k ap bay bokit, sou kiyès k ap enfòmasyon nou bezwen kounye an la a se pwoteje le maximum de moun posib. Pwoteje tèt ou, pwoteje anviwònman w. Lè yo di w ret lakay ou a, se pou 1 ou pa al kontamine tèt ou nan lari a pou pote l bay lakay ou. Ou pa konn, petèt ke anpil Ayisyen pa renmen al lopital, ou pa konn eta sante w, paske si ou deja se yon moun ki gen maladi deja, maladi poumon, maladi nenpòt lòt maladi m pa konnen, m pa doktè, m pa konnen ki maladi ou gen yo. Si w se yon moun ki malad, ou pa an bòn sante, viris sa a, li ka fè plis dega nan ou. Donk, lè yo di w ret lakay ou a, se pa paske yo pa renmen w, se pa paske yo pa konnen ke ou bezwen manje, ou pa, ou se yon malere. Wi, ou bezwen manje. Wi, fò w sòti, fò w travay pou gen kòb nan men w pou ba pitit ou, madanm ou manje. Men, pandan w sòti an, mete kach nen. Pandan w sòti an, si gen posibilite, achte gan, mete gan nan men w pou sa w ap touche. Rete distan avèk moun, paske maladi a se yon maladi ki transmèt de moun ak moun. Guys, coronavirus, li pa yon jwèt. Li se yon reyalite. E grand pwisans nan mond lan gen dè milye de ka aktyèlman. An Itali, gen anpil moun k ap mouri. An Frans, gen moun ki mouri. Etazini.